Pa egzanp, moun ki gen les yeux ouverts, moun ki wè dans le monde spirituel, moun ki gen sonj, moun ki gen vizyon, moun ke Dye itilize je yo anpil, w ap wè Satan gon gwo konba li lanse kont moun sa yo au niveau des yeux. Moun sa yo toujou anpil konvwate, moun sa yo toujou anpil atire pa pònografi, atire pa enpidisite. Poukisa? Paske depi manm lan souye sou latè, li p ap ka reyalize pwojè Bondye. Depi manm lan souye, ebyen, manm lan ap vin inefikas. Yon je k ap gade enpidisite, yon je k ap konvwate, yon je k ap gade pònografi, kisa k ap pase? Je sa ap rive yon lè, li p ap wè dans le monde spirituel ankò, moun nan ap vin avèg espirityèlman. Èske sa konn rive w, ou pa anvi fè yon bagay? Men menm lè w pa anvi fè l, ou santi gon fòs à l'intérieur de ou menm k ap pouse w fè bagay la. Yon moun konn ap pale ansanm avèk ou, ou pa anvi bay moun nan repons, men w santi gon fòs à l'intérieur de ou menm k ap pouse w, k ap di w reponn, k ap di w di l tèl bagay, k ap di pa kite li mache sou ou. Pa kite li jwe avè w. Montre l kiyès ou ye. Montre l kisa w ka fè. Ou gen yon fòs à l'intérieur de ou menm k ap pouse w aji. Èske w konn menm rete tou? Gen de panse k ap pase nan tèt ou, ou etone de panse sa yo. Panse sa yo tèlman pa sanble w, panse sa yo, yo tèlman de panse egzajere, ou di kòman m fè genyen tèl panse k ap pase nan tèt mwen? Kòman m fè gen panse swisid? Kòman m fè gen jan de panse sa yo k ap travèse lavi m? Ebyen, se paske lòm abite pa yon fòs à l'intérieur de li menm ke yo rele lachè. Lachè an reyalite kisa lachè ye? Lachè se le diable en nous. Paske o moman menm lòm peche, ebyen kisa k pral pase? Dyab la ki se yon èt ki trè rize e trè entèlijan, li pral mete yon metòd sou pye. Kisa l pral fè? Li pral enfiltre yon ènmi à l'intérieur de l'homme. Ènmi sa se li yo rele lachè. An reyalite, lachè soti nan mo grèk sarx ki vle di po. An reyalite, mes frères, lòm gen yon pakèt kaptè nan li menm. Ki wòl kaptè sa yo ye? Ce sont des capteurs qui liés à 5 sans nou yo, c'est-à-dire à l'ouïe, à la vue, à l'odorat, au goût et au toucher. Kaptè sa yo, ki sa yo ye? Sa yo plase à l'extérieur de l'homme. Yo la pou yo kapte enfòmasyon à l'extérieur epi pou yo voye l nan sèvo lòm epi pou ke lòm nan kapab aji e reyaji. Ban m ba w yon egzanp. Imedyatman yon moun wè yon danje ka vin sou li, ebyen li gen yon kaptè nan lavi, ki sa k fè, ki kapte enfòmasyon sa a, ki voye l bay sèvo a, e lè sèvo sa a jwenn enfòmasyon sa a, ebyen li pral pran desizyon. Lè moun nan wè danje sa a, swa li reyaji, swa li kouri, swa li fè aksyon, paske se te wòl kaptè yo. Kaptè sa yo, yo lye a 5 sans lòm, Bondye plase yo pou kisa? Pou pran enfòmasyon a leksteryè, pou voye a lenteryè, pou ke lòm nan kapab reyaji. Pa egzanp, gen yon kaptè de tanperati, ebyen se li menm lè l kapte tanperati a leksteryè, li voye l nan sèvo lòm nan, e lè lòm nan manyen yon bagay, li ka di sa cho, li ka di sa frèt, paske se wòl kaptè a, kapte enfòmasyon ki sòti a leksteryè pou voye a lenteryè nan sèvo lòm, e sèvo a li menm, li pral konn kòman pou l jere enfòmasyon sa a, li pral aji sou reyaksyon lòm nan. Sa vle di, kalite enfòmasyon ke w pèsevwa a, li pral depann mentnan de kalite reyaksyon w pral bay. Ebyen, mes frères et sœurs, kisa Satan pral fè? Lè lòm peche, ebyen, kaptè sa yo ki te la pou te kapte enfòmasyon pou voye nan sèvo lòm, ebyen, Satan pral pèvèti vwa kominikasyon sa yo. Vwa kominikasyon sa yo pral souye, vwa kominikasyon sa yo pral sal. Sètadi, je lòm nan pa t la pou fè konvwatiz, je lòm nan te la pou te mennen l. Imedyatman Satan pran kontwòl kaptè sa a, ebyen, lè lòm gade yon fanm, pa egzanp, olye pou l ta wè l kòm yon sè, olye pou l ta wè l kòm yon moun pou l fè dibyen, Jezi, ebyen, kaptè sa a, li kapte yon movèz enfòmasyon, epi li fè sa k rele la convoitise des yeux. Ebyen, lè enfòmasyon sa li menm, li rive lan sèvo lòm nan, epi lòm nan vin devlope des attitudes d'adultère, des attitudes d'impudicité, des attitudes d'impureté, paske kaptè yo, yo pa kapte bon enfòmasyon, paske yo kowonpi, paske yo pèvèti. Ebyen, lachè, alelouya, an reyalite, li sòti nan mo grèk ki se sa, ki vle di po. Donk, lè peche vini, etandone lòm se konsa l fonksyone, ebyen, Satan ki kote l pral plase le péché? Le péché li pral plase dans la chair de l'homme, sètadi dans la peau de l'homme, dans les cinq sens. Se sa k fè, mes frères et sœurs, mentnan, lòm nan vin gon konba atravè ces cinq sens, paske gon fòs k ap rale l pou mennen l vers le mal. Sètadi, atravè la vue, je lòm nan vin yon pwoblèm pou li, zòrèy lòm nan vin yon pwoblèm pou li, nen lòm nan vin yon pwoblèm pou li, bouch lòm nan vin yon pwoblèm pou li, po lòm nan vin yon pwoblèm pou li, paske, mes frères et sœurs, olye ke mentnan kaptè a kapte bòn enfòmasyon, li vin kapte des enfòmasyon ki kowonpi, e lè y ale nan sèvo lòm, yo pouse lòm de move dezi, yo pouse lòm di move pawòl, yo pouse lòm pran movèz desizyon, e yo kowonpi lòm nan, yo anvayi lòm nan avèk yon bann enfòmasyon pouri, avèk yon bann enfòmasyon ki sal, mentnan ki fè nanm nonm nan vin sal, sal avèk konvwatiz, sal avèk vòl, sal avèk anvi, sal avèk enpidisite, sal avèk enpirte, etsetera. Donk, mes frères et sœurs, la chair an reyalite, ki sòti nan mo grèk sarx, ebyen, li te konekte lòm avèk anviwònman l otravè senk sans sa yo. Men lè Satan rantre, le péché vin abite nan lachè, olye mentnan senk sans sa yo mennen lòm vers le bien, yo mennen lòm vers le mal. Ebyen, m ap fè w konnen, lachè sa li fonksyone menm jan avèk yon moun, sètadi li kapab pwodui dezi, li kapab pale, li kapab pwodui panse, li kapab pwodui aksyon e reyaksyon. Paske menm jan w wè Sentespri fonksyone nan lavi yon moun, li anseye nou, li kondui nou, li pale avè nou, li anonse dè choz avè nou, li ban nou revelasyon, lachè bay moun revelasyon tou. Lachè bay moun fo revelasyon. Ou ka ap dòmi, rèv w ap fè yo se pa Bondye k ap voye yo, se lachè k ap voye jan de rèv sa yo pou twouble w. Se lachè k ap voye jan enfòmasyon sa yo pou kapab pouse w pran movèz desizyon. Ou ka lè w travay epi w kòmanse santi w pa sipòte pèsòn, ou kòmanse santi w fatige nan travay la, se lachè k ap voye movèz enfòmasyon pou pouse w kite travay la. Ou gen dwa gen madanm ou, epi w kòmanse pa wè l jan w te wè l la ankò, rega w anvè li kòmanse chanje. Ki sa k pase? Lachè ap voye movèz enfòmasyon, mentnan li twouble vizyon w, li twouble kè w pou kapab pouse w pran desizyon pou kite moun nan. Alelouya! Se pou pouvwa lachè brize sou lavi w dan le non de Jezi. Donk, lòm nan genyen ki sa k pase? Yon fòs enteryè k ap pouse l vè le mal, k ap pouse l aji, k ap pouse l pran desizyon. Mentnan, mes frères et sœurs, si lachè li aji à l'intérieur de nou menm, li aji sou emosyon n, li aji sou konpreyansyon n, li aji sou vizyon nou, men nan kisa lachè pral bezwen pou kapab konkretize pwojè li yo? Se manm nou yo. Sètadi pwojè lachè yo, li bezwen manm nou yo pou l reyalize l. Lè lachè gen yon pwojè adiltè pou ou, li bezwen kò w pou kapab reyalize l. Lè lachè gen yon pwojè vòl pou ou, li bezwen men w pou kapab reyalize l. Lè lachè gen yon pwojè fè w tounen yon mantè, li bezwen bouch ou pou l kapab reyalize l. Se sa k fè mentnan, mes frères et sœurs, lòm vin gen yon konba dans ses membres, paske lachè vle pran kontwòl manm yo pou kapab akonpli les projets du diable. Se menm jan le Sentespri vle pran kontwòl manm yo pou kapab akonpli les projets de Dieu. An reyalite, tout sa k fòme a lenteryè de nou menm, kòm panse, kòm vizyon, kòm konpreyansyon, ebyen, li bezwen kò nou, li bezwen manm nou yo, bouch nou, men nou, pye nou, zòrèy nou, je nou, pou kapab reyalize yo, pou kapab konkretize yo. Se sa k fè wi frè m, ou gen tout konba sa. Gen moun ki gen gwo konba o nivo de je l. Gen moun ki gen gwo konba li menm o nivo bouch li. Gen moun ki gen gwo konba o nivo zòrèy li. Poukisa, mes frères et sœurs? Se paske lachè bezwen pran kontwòl manm sa yo pou pouse w reyalize pwojè l yo. Men m deklare o non de Jezi, pwojè lachè yo p ap reyalize nan lavi w, dans le nom de Jésus. Mentnan lòm gen yon konba, yon konba à l'intérieur de lui-même, li gen manm li yo ke Satan vle pran kontwòl. Ban m fè w yon bagay, lè Satan gen yon pwojè pou ou, li bezwen manm ou yo pou ka reyalize l. Lè Bondye gen yon pwojè pou ou, li bezwen manm ou yo pou kapab reyalize l. Pa egzanp, Bondye ta renmen fè w yon gran basketè, li bezwen men w pou reyalize pwojè a. Satan ta vle w yon moun k ap mache touye moun, li bezwen men w pou reyalize pwojè a. Donk, gon gè entre le royaume de Dieu et le royaume du diable pou pran kontwòl les membres de l'homme, paske se otravè les membres de l'homme yo kapab reyalize pwojè yo a. Sa vle di, mes frères et sœurs, lè w wè w gon manm ou, epi w wè Satan, li gen gwo konba pou l fè w itilize manm sa pou li, tou konnen Bondye gon gwo pwojè pou manm sa. Moun ki gen les yeux ouverts, moun ki wè dans le monde spirituel, moun ki gen sonj, moun ki gen vizyon, moun ke Dye itilize je yo anpil, w ap wè Satan gon gwo konba li lanse kont moun sa yo au niveau des yeux. Moun sa yo toujou anpil konvwate, moun sa yo toujou anpil atire pa pònografi, atire pa enpidisite. Poukisa? Paske depi manm lan souye sou latè, li p ap ka reyalize pwojè Bondye. Depi manm lan souye, ebyen, manm lan ap vin inefikas. Yon je k ap gade enpidisite, yon je k ap konvwate, yon je k ap gade pònografi, kisa k ap pase? Je sa ap rive yon lè, li p ap wè dans le monde spirituel ankò, moun nan ap vin avèg espirityèlman. Yon moun Dye vle itilize men l pou geri anpil moun, w ap wè Satan ap toujou voye konvwatiz de vòl, l ap toujou pouse moun sa pou fè masturbation, paske yn fwa men an souye, si l poze l sou malad, men an ap inefikas. Yn fwa men an souye paske w te vòlè, paske w te fè enpidisite, paske w te fè masturbation, men an ap vin inefikas. Lè w poze men an, ou p ap jwenn rezilta. Se sa k fè gen tout konba sa yo o nivo, alelouya, de men w, o nivo de je w. Yon moun, Bondye bezwen itilize bouch li pou preche levanjil, w ap wè Satan gen gwo konba mansonj. W ap wè Satan ap pouse w pou kritike lòt moun, pou kritike predikatè, pou kritike tout bagay, paske depi bouch lan ap kritike, l ap kritike, l ap vin souye. Mentnan lè pawòl Bondye vini pou itilize l, li p ap kapab. Se sa k fè lè Dye ta pral chwazi Ezayi, Ezayi di, m p ap kapab, paske m leve nan yon pèp kote moun yo bay manti anpil. Donk depi bouch la ap bay manti, pawòl Bondye, li pa ka itilize l pou touche moun, pawòl Bondye pa ka itilize l pou geri moun, pawòl Bondye pa ka itilize l, alelouya, pou rekonfòte moun, paske bouch la souye. Men kò ki fè w gen tout konba sa yo lan manm ou, se paske Satan vle pran kontwòl manm lan. Men kòman w kapab pote viktwa sou konba sa yo? Pa bliye m di, konba sa yo sòti à l'intérieur à cause de la chair. Kijan w kapab pote viktwa? Se sa k fè Labib di, Marchez selon l'Esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Sètadi, mes frères et sœurs, pou ke manm sa yo, Satan pa gen kontwòl yo, pa gen kontwòl je w, pa gen kontwòl bouch ou, pa gen kontwòl zòrèy ou, pa gen kontwòl pye w, pa gen kontwòl men w, pa gen kontwòl kò w, kisa w dwe fè? Ou dwe livre manm sa yo bay Sentespri. Ou dwe konsakre manm sa yo bay Sentespri. Ou dwe fwi lwen èv lachè avèk manm sa yo, pou ke lachè pa jwenn manm sa yo pou itilize yo. Plis ou konsakre manm yo bay le Sentespri, mentnan le Sentespri pran kontwòl manm lan, se plis Satan p ap jwenn kote pou l kapab itilize manm lan, paske manm lan li o sèvis di Sentespri. Gon konba ant lachè e lespri. Moun ou bay priyorite a, se li k ap itilize manm lan. Si w konsakre w o Sentespri, si w remèt ou bay Sentespri, Sentespri ap itilize manm lan. Men si w konsakre w bay lachè, lachè ap itilize manm lan. E Labib di kisa k ap pase? Lachè ap mennen a la destriksyon. Rive yon lè, manm sa ap konplètman detwi. Li kapab detwi espirityèlman e li kapab menm detwi fizikman. Men frè e sè, ou gon fòs k ap ap konbat nan manm ou yo, pou w kapab venk fòs sa a, ou bezwen soumèt ou a Lespri. Paske moun Lespri dirije, moun Lespri kondwi, moun Lespri mennen, lachè pa jwenn kote pou mennen moun sa a. E piske lachè pa ka mennen moun sa a, manm moun sa a, men l Bondye itilize l pou geri moun, bouch li Bondye itilize l pou beni, je l Bondye itilize pou wè sa k ap pase nan lemonn espirityèl, zòrèy li Bondye itilize pou tande lapawòl, pye l itilize pou l al preche levanjil, pou l al fè dibyen, e tout kò l konsakre a Dye. Konsa, l ap pote viktwa sou konba li genyen nan manm li yo.